De 1804 a jodi an, m reyalize ke pèp ayisyen pa t ne pou l te lib. Pèp ayisyen, lè l t ap pran endepandans lan, li te siyen yon pak e ke l pa t respekte l. Pèp ayisyen pa konn sa l vle. Paske menm moun ki fin ban nou endepandans lan, ki ede nou pran endepandans lan, nou met ansanm nou tiye l. Menm espri de divizyon sa a, menm lanmou pou pouvwa a, menm anbisyon negatif sa a, se li menm k ap wonje peyi an la jiskaprezan. Ti defo yo, ti mès yo, se yo menm ki fè n ap soufri konsa. Pèp ayisyen pa gen lanmou. Ayisyen pa vle wè ayisyen parèy li evolye. Dimoman ke w ap fè efò pou sòti tèt ou, jalouzi gentan mete pye. N ap pale de chanjman. Ki kote chanjman sa ap soti? Chanjman dwe sòti depi a la baz. Depi nan edikasyon familyal ke n ap bay timoun yo. Lè timoun nan egoyis, lè timoun nan jalou, lè timoun nan visye, pa kite l grandi avè l. Pa egzanp, yon manman ki gen plizyè timoun, w ap jwenn gen youn nan timoun sa yo ki anbisye, ki ta vle tout sa manman genyen se pou li. Manman an dwe fè l konnen non. Ou gen sè, ou gen frè, chak moun dwe jwenn yon bagay. Sinon, lè l rive nan pouvwa, l ap fè menm bagay la. L ap egoyis anvè pèp la. M ap pran egzanp de entènèt la la. M wè tout nasyon sou entènèt la. Facebook lan. M wè plizyè moun sou Facebook lan. Afrikèn yo. Sa k ap jwe feyton, sa k ap danse, sa k ap chante, sa k ap poste famiy yo. Anfèt, ou wè y ap fè milyon views. E Ayisyen, kisa w wè l fè? Ayisyen an denigre Ayisyen parèy li sou Facebook lan. Ayisyen an lapide Ayisyen parèy li sou Facebook lan. Komès fèt pa entènèt kounye a. Moun nan ouvri paj Facebook li pou l kapab fè biznis li. Li itilize taktik, li reyini moun pou komès li kapab vann. Se lè sa w wè moun nan san fòm, li san stil. Anfèt, moun nan mal kanpe, plas li pa la. Wouch, nou gen yon grav pwoblèm.